M ap di bonjou, bonswa avèk tout grenn Ayisyen, kèlkeswa kote ke l twouve l sou planèt la. Jodi an, si m pa twonpe m, se 9 jiyè. Mwen deside fè videyo sa a senpleman, pa pou m fè yon jijman, pou m bay rezon, pou m bay tò avèk sa k sot pase la an Ayiti pandan 2 jou ke nou konnen yo. Paske si nou ta pral bay rezon, nou kwè ke anpil moun bay pèp ayisyen an rezon. D'une part, nou di wi, pèp ayisyen an ke li gen rezon, paske li oprese twò lontan pa yon sektè, yon klas politik melanje avèk yon boujwazi mafya konwonpi, e jodi an, sitiyasyon an rive nan yon moman kote ke yo menm, yo frape pye yo atè pou yo di reyèlman, yo pa bliye kilès yo ye, yo fè sektè sa yo, ki se sektè politik lan, sektè ekonomik nan peyi an, boujwa tradisyonèl ki pa rann li kont ke li se Ayisyen tou, e nou konnen ke orijin yo, nou konn sous yo, yo pa dè Ayisyen vrèman. Paske siyifikasyon Ayisyen an, li trè diferan pa rapò avèk pa yo a, ki se senpleman vini viv ann Ayiti, vin fè biznis yo ann Ayiti. Men jodi an, n ap di tou, menm kote nou ba popilasyon ayisyèn nan, ki pran lari pandan 2 jou, ki fè konprann ke li toujou rete pèp ayisyen, li toujou rete ayisyen avèk fyète li, avèk menm enèji li, ebyen n ap ba li tò tou. Li gen yon ti kras tò, paske li lèse ale twòp. E se sa fè jodi a mwen menm, maten an, jodi 10 jiyè sa a, mwen vle pale avèk popilasyon an, mwen vle pale avèk pèp ayisyen an pou m di yo resezi yo. Resezi yo dans la mesure où que se nou ki pou rezoud pwoblèm ki gen nan peyi an. Menm jan ke nou pran lari, nou di bagay la pa bon. Wi bagay la pa bon. Se nòmal ke li pa bon, nou dwe frape pye nou atè. Men sepandan nou wè sa ki gen la a, pandan 24 è prezidan repiblik lan li deside pale. Yo raple yo kisa ki pase an 2008 sou prezidan Preval, kote ke te gen menm emèt sa a. Nan ozanviwon 4 a 5 è de tan, Prezidan Preval te fè yon fason popilasyon an te rantre lakay li e pa t gen tout kas sa yo ki te fèt. Jodi an gen yon leson ki pran. Popilasyon ayisyèn nan montre reyèlman li konnen kilès moun ki ènmi l yo. Li konnen kiyès moun ki ap oprese l yo. Gen de siyal ki voye klè e n ap di popilasyon an ki te nan lari a li egzekite egzakteman lòd ansyen prezidan peyi a Michel Joseph Martelly te ba li lòske l te kanpe sou stage swa nan Montana, m pa konnen youn kote ke li konn ap fè aktivite mizikal li. Li te di lajan ke l vòlè nan fon Petro Caribe a, kòb sa a li mete l nan Marriott, kòb sa a li mete li nan Best Western, kòb sa a li mete li nan Oasis. Popilasyon an byen detèmine. Li pran egzakteman, li egzekite egzakteman sa Martelly te di li fè a. Paske l al chèche lajan l. E n ap pase pran sistèm jistis ann Ayiti a. Malerezman, popilasyon an lè l te nan lari lotrejou an, gen sektè sa l pa t touche. M kwè ke se te enpòtan sou tout telefòn pou yo t ap voye di ki kote tèl jij abite, ki kote tèl jij. Kèlkeswa l te jij de pè, kèlkeswa l te jij denstriksyon, kou de kasasyon, e komisè di gouvèneman, sibtiti komisè, kou siperyè dè kont, tout dwèt moun sa yo tranpe nan sa ki pase pandan 2 jou nan peyi a. Paske yon sektè kote ke ki gen anviwon 4 pwen konbyen milya de dola ameriken ki depanse, ki gagote, jodi a la tout nèg kwaze bra yo, sektè la, sistèm jistis lan pa di anyen, se yon sistèm jistis ki kowonpi. Mwen kwè ke pandan 2 jou se te yon tribinal popilè ki te syeje nan Pòtoprens. Non sèlman se pa jijman l fè non, men ki t ap nòmalman idantifye de pis lè l ap pral, lè tribinal la pral jije reyèlman pou l konnen ki moun pou l mete sou ban akize. 4.7 konbyen milya de dola depanse, Lamothe gagote lajan sa a, Martelly gagote lajan sa a avèk tout akolik li, Jodi a, nèg sa yo ap pase moun nan betiz. Popilasyon an montre ke yo menm, yo pran nòt. E sektè prive a tou, ki ba moun Jovenel sa a. E m ap tou di sa avèk tout pèp ayisyen jodi a, mwen ki kontan. Anpil moun nan sektè demokratik, swadizan sektè demokratik, swadizan opozisyon, ap dakò, ap aplodi, gen t ap pale de Lèzetazini ki ap negosye pou depa Jovenel. Mwen Mathilnès, ki pap janm phtk jamè de ma vie paske phtk vle di pati ayisyen tèt kale, yon H ki an A ki vle di ayisyen, m pap janm ka phtk paske ayisyen pa ekri avèk H an kreyòl. Kidonk menm nèg phtk yo, yo pa konprann sa phtk vle di. Kididonk, mwen menm, Mathilnès, mwen twouve ke tout nèg ki ap mande pou Jovenel kite peyi a, nan 3 zèdtan, nan 24 èdtan, nan 48 èdtan, se yon pil nèg patatis. Se yon pil nèg ki pa janm panche reyèlman sou peyi a. Ki pa janm wè ke se peyi a pou nou konstwi. Nou fè anpil eksperyans, menm se timoun 82. François Duvalier, Jean Claude Duvalier ale an 86. E lè Jean Claude Duvalier an 86, lè sa mwen m te gen senpleman 4 an. Men sepandan, youn nan nèg k ap mande pou Jovenel Moïse kite peyi a imedya la, m swete yo leve ti dwèt yo, di egzakteman èske Aprè depa Jean Claude Duvalier, èske popilasyon an te benefisye? An 2000, an 2004, aprè depa Jean Bertrand Aristide, sektè boujwa a, melanje avèk akolit kominote entènasyonal, Lèzetazini, Lafrans, Kanada, nou konn trè byen rezon ki te fè nèg yo te koupe tèt Aristide, se paske Aristide t ap mande dèt pou peyi an, endepandans, restitisyon peyi an. Yo fè yon konplo avèk yon klas boujwazi ayisyèn ki gen, m kapab di ki gen tèt li nan fouk Lèzetazini, nan fouk kominote entènasyonal la. Yo ale avèk Aristide e Aristide ale dan la hont. Aprè sa ankò nou gen tout pre nou la an 2015. Toujou sektè, pa sektè popilè, toujou swadizan opozisyon met ansanm, yo di fò Mateli kite pouvwa. Bon Mateli fè 5 an, yo pran Joslèm Privè. Kisa ki fèt? Èske gouvènman tranzisyon yo bon pou nou? Lè gouvènman tranzisyon yo vini, kisa yo pote pou peyi a? Mwen jodi a mwen mwen kwè li klè. Lòske yon grenn Ayisyen gen yon pwoblèm ki poze an Ayiti, nou toujou prè pou nou rete pou rele Lèzetazini, Lafrans, Kanada pou vin pran prezidan nou, m panse ke nou tout nou parèt lèd, paske se toujou menm tablo a nou fè demagoji sou li e rele menm moun yo vin efase l. Mwen m panse ke non. Jodi an, se yon siyal klè ki montre ke pwoblèm nou gen nan peyi nou se nou k pou rezoud li. Lèzetazini, Lafrans, Kanada pa t janm renmen Ayiti e yo p ap janm renmen nou. Anba vant nou la Lèzetazini ap sipòte gouvèneman oubyen pouvwa an Repiblik Dominikèn, ap ede Repiblik Dominikèn monte avèk yon lame trè pwisant, monte avèk yon sistèm kote ke pou yo prese nou menm, pou yo kwense nou menm an Ayiti. Poukisa fè chak fwa nou gen yon pwoblèm, nou mande pou yo evakye prezidan nou, epi pou yo menm, kisa pou yo vin, pou minista tounen ankò, pou bòt la vin sou kou nou, nou pral nan lari pou nou pral rele. Maten an, mwen menm mesaj ke m ap voye ba chak grenn Ayisyen ki gen nèg k ap fè politik ki an Ayiti. Jodi an, nou kwè ke solisyon an se ke Jovenel Moïse dwe toujou rete nan pòs li kòm prezidan de la Repiblik, paske nou te vote l, li dwe rete fè 5 an l. Sepandan, sa pa anpeche ke fòk gen de modifikasyon ki fèt. Pa modifikasyon, men tout gouvèneman sa a dwe demisyone an blòk. M panse ke pozisyon pa m lan, se mete yon lòt gouvèneman sou plas, akonpanye Jovenel Moïse. A quelque chose le malheur bon. Wi, m panse ke Jovenel Moïse aprè sa k sot pase pandan 2 jou nan peyi an, l ap rann li kont li dwe pran konsèy. Li pa dwe kenbe tèt li dwat tankou yon nèg ki pa pran konsèy nan men whatever moun ke l te ye a. Mwen m panse ke se pou yon gouvènman monte, akonpanye Jovenel, yon lòt gouvèneman monte avèk yon lòt premye minis nan tèt li, ki regwoupe prèske tout sektè ki gen nan peyi an, e lè sa a pou nou gade èske nou ka debouche sou yon lòt 3 zan ki pral vini la a, mete an akizasyon tout vakabon ki lapide fon Petro Caribe, e lè sa a popilasyon an va wè gon bagay serye ki ap regle. Men sepandan, si sa m ta pwopoze la pa ta pase, Jovenel Moïse ta toujou kenbe tèt li, jan w wè tèt li ye a, sitiyasyon an li pral pi grav. Men sepandan, tout nèg, mesye, ba peyi a yon chans, sispann mande konkou pou pwisans enperyalis sa yo vin mete pye sou kou pèp la ankò, paske yo pa bon. De 1915 a nos jours, rezilta yo pa bon lòske nou mande Lèzetazini vin foule sòl peyi nou, Lafrans vin foule sòl peyi nou. Nou kwè nou klè maten an, aprè 2 jou sa a, mwen kwè ke popilasyon ayisyèn nan, pèp ayisyen, yo repran batay yo an men, yo montre ke se yo menm. Se yon siyal klè, se poko anyen sa ye. Se yon siyal klè, se poko anyen sa ye. Sektè boujwazi a dwe ranje koze l, klas politik la dwe ranje koze l, paske sinon se pèp la ki pral pran desten l an men, menm jan ke li te fè l an 86, Menm jan ke li te fè l an 2004 avèk konplisite sektè boujwa a ak kominote entènasyonal la. Mèsi, m pran 2 jou pou m reyaji paske m te vle tande tout son. Vwala ke m fin tande tout son yo, mwen mwen di nou pa ka nan rache manyòk ankò, nan venteyinyèm syèk, m panse ke menm teyori nou te anvizaje, nou pase, nou fè l 3 fwa deja nan voye prezidan ale, nou toujou nan la, nou toujou nan malpwoprete. Peyi nou idantifye kòm zanmi nou yo, yo pa janm zanmi nou, e yo toujou pwofite de enstabilite politik avèk akolik yo ki nan sektè boujwazi a an Ayiti pou mete nou nan sitiyasyon trè, nan yon sitiyasyon de la wont, epi yo ka rele nou twou kaka. Mèsi, pèp ayisyen, pran desten nou an men. Lajan Petro Caribe a, nou kwè ke se li pou nou mande e fò n jwenn jistis nou ak sa. Merci beaucoup. Se te l'ami Jean Mathuelnes.